Avanse avan, avan e lòt bò a. Avanse sou nèg la. Genlè lòt bò la m ap. Monchè, ban m tounen tande. Si m pa tounen, l p ap bon pou mwen. Si m ta jwenn ansanm a nèg sa. Ouf. Paske mwen menm, fò m prepare pou li. Depi m jwenn ansanm avè l, se fini pou m fini ansanm avè l. Fò m prepare pou misye. Konprann? Fò m prepare pou li. Depi m jwenn ansanm avè l, se fini pou m fini avè l. Konprann? Fò m, fò m. Si m pa poze m la, m pa ka wè vakabon an menn. M ap oblije chita la menn. Si m wè misye menn, sa m ap fè misye a m tou fè l menn. Paske misye pa ka pran pòz bagay li menn. Bagay yo dwòl wi. Ki bò m ta fè la? Ban m ale. Ban m kwaze a vakabon sa yo la. Yo pete mouda yo tou wi depi yo konprann. Yo ka anmède m. M pa jwe non. Shit. Kèt, fò m al kay nèg la. Fò m al kay misye. Monchè, wè, fò nou fè yon fen a nèg sa. Egzakteman. Fò nou fè yon fen a nèg sa. Paske li menm ki lidè nan zòn nan. Wè, pa gen bandi. Si gen yon bandi, mwen menm ansanm avè w pou l ye. E sa l ye menm. Pou nou menm pou l ye. Gade yo, gon bagay m byen m pa di w, di misye mawon wi. Woy, misye mawon. Woy, kote l ye a n ap jwenn li monchè. Kote l ye, kote l ye, woy, misye mawon. Woy, misye mawon. Sa pa twò piti m lage nan mitan tèt misye menn. Oh. Misye mawon. Bon nèg la vòlè nèg la ye menn. Sa pa twò piti m lage nan mitan tèt misye menn. Woy, ann ale, ann ale, ann ale. Misye mawon. Misye mawon. E nou pa pase la non. Nou pa pase non. Pase nou pa konn kote. Misye mawon. Eh, fini nou pral fini avè l. Eh, wè, wè, fini. Eh, gade, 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 gade. Bon, ale, men nou pa ka pale anpil. Bon, bon, monchè.